Men nan men, nou kanpe fò, oh, oh. Menm chemen, menm direksyon, oh, oh. Chak pa konte, chak vwa leve. Se ekip la ki fè nou vanse. Se ekip la ki fè nou vanse. Ou pa pou kont ou. Nou se yon sèl fòs. Ansanm nou leve, ansanm nou kenbe, yon sèl kè, yon sèl objektif, ekip la pa janm kase. Hello, bonswa, bonjou, kèlkeswa lè ke w ap swiv, w ap koute mwen sou videyo sa. Non mwen se Maryse e mwen kontan la avèk nou yon lòt fwa ankò pou m kab pote yon prezantasyon sou sante mantal. E nan mwa ki n ap onore sante mantal, sa nou di Mental Health Awareness Month. E pou mwen di, se pa sèlman nan mwa de me a, non, se chak jou li konte. Men nou konnen, e menm lè tout bagay, gon lè ke w fete li, gon lè ke w konnen ke l la, men ou prete yon atansyon espesyal. Pa vre? Donk, jodi a, nou kab wè nan imaj sa ke n ap gade a, nou chita bò lanmè, bò yon pyebwa, nou rele yo mangrove, e ki pou nou kouvri tèm nou di Building More Good Days Together. Wi, pouvwa tèt ansanm, se sa nou di. E mwen reprezante e kofondatè a FALI, e mwen kontinye sipòte kòm edikatè moun ki ap pran tan pou kab itilize eksperyans mwen avèk konesans mwen, e pandan ke m ap pataje avèk nou e m ap aprann avèk tout, toujou avèk tout moun ke m pale avèk yo. Mwen di nou byenvini, e avan nou kòmanse, mwen envite w pran yon ti moman e pou rive nan espas sa. E tou depan de kote w ye, eseye kalme w, dispoze w, pran yon gwo souf, respire, enspire. Espas sa a, jodi a, se pou ou, pou refleksyon, gerizon ak koneksyon. Se pou sonje ou pa pou kont ou. Non, ou pa pou kont ou. Kòm mwen di deja, e se Mental Health Awareness Month 2026, donk se konsyantizasyon sou sante mantal. E poukisa konsyantizasyon sou sante mantal? Toudabò, m ta vle di, lè n di poukisa konsyantizasyon, kisa sante mantal ye? Sante mantal se yon eta byennèt emosyonèl, sikolojik ak sosyal ki enfliyanse fason nou panse, fason nou santi n epi kòman n aji. Yes. Mental health shapes how we think, how we feel, and how we act every day. It is not separate from life. It is part of life. And for us, in our culture, chak fwa nou di sante mantal, nou panse se yon afè de moun fou. Tandi ke nou tout, nou chak kòm moun k ap viv, fò n jere sante mantal nou. E fò nou wè enpòtans li tou. Enpòtans ke l genyen sou byennèt jeneral nou, sou lavi an jeneral. E sante mantal la afekte desizyon nou, l afekte relasyon ke nou genyen avèk lòt moun, relasyon ke nou genyen avèk tèt nou. Tout sa ladan. So it's the overall well-being to help with your quality of life and productivity. Sante mantal nou konte, it matters. Paske li touche tout sa n ap fè. Kòm deja di nou, li gen efè sou tout sa n ap fè. Kapasite pou nou fonksyone ak santi nou an sekirite nan lavi n chak jou. Lè sante mantal ou jwenn sipò, lavi a posib. Yes. Because it affects our relationship, our decisions, our ability to function. Lè ke mwen t ap reflechi sou mwa sa a, tèm nan ki di More Good Days Together pou sante mantal nou 2026, mwen te fè yon ti reflechi sou nou menm k ap viv kòm imigran, kèlkeswa kote nou ye nan dyaspora, kòman lavi nou li yon ti jan pi konplike. Toupatou nou ye nou ka konplike, men n ap viv nan de mond. Yon mond kote ke pye nou sou tè bò isit lan, ke w nan Long Island, ke w nan Florida, ke w Texas, ke w Georgia, North Carolina, Canada, in Europe, kèlkeswa kote nou ye a. Antanke Ayisyen, oubyen pitit Ayisyen, nou genyen de mond sa yo ki toujou n ap kwaze. E pafwa, e pa pafwa sèlman, toujou gen de konfli. Lakay, nan kote n soti a, se rasin nou. Nou gen istwa nou. E nou genyen kè nou la toujou. E tou depan de konbyen tan ke w te genyen depi w kite peyi w, konbyen gen tan aletranje, tout sa afekte fason ke nou fonksyone, fason ke nou santi nou pa rapò a kòman pou nou viv nan de mond sa yo. E gen yon bagay ki di, lè n ap panse a moun ki ekri sou sa, yo di acculturation process, li trè, trè, trè enpòtan pou w kab, lè w chanje peyi, pou w adapte w. Donk, se nan sans sa ke nou di, the immigrant experience, it's very hard for us, living between the two worlds. Yes. Lè n ap gade tout reyalite n genyen kounye a, gen anpil lit ke nou wè, anpil lit n ap goumen avèk yo, nou wè gen sa n pa wè. Nou gen anksyete, laperèz, estrès imigrasyon, sitou pou nou menm kounye a ki Ozetazini, e nou ap konfwonte de sitiyasyon ki vin pi grav. E nou gen trauma ki nouvo, nou gen trauma pèsonèl nan tan pase, e gen trauma jenerasyonèl. E souvan, nou pote tout sa an silans. Donk, jodi a, lè nou ap koute videyo sa, pran ti tan, pran ti tan pou reflechi kisa ki plis deranje w nan tout efò ke w ap fè pou w jere viv nan de mond sa yo. Fè yon ti reflechi. Chwazi pyebwa mangrove lan, paske nou ka pa t janm prete atansyon a li menm, men m sonje depi ann Ayiti, li te toujou bò lanmè a. E lespri mangrove la, li anseye nou ke anpil bagay. Li anseye nou rasin mangrove lan, yo pa separe. Yo mare yonn ak lòt. Yonn kenbe lòt. Lè sa, sa ban n fòs. Se konsa, pye mangrove la reyisi sibi tout tanpèt, siklòn ki pase yo. E an menm tan tou, nan de mond sa ke n ap viv lan, lè n gade mangrove la, si nou pran nenpòt pyebwa ou mete l viv nan lanmè an, li ka pa siviv, li ka pa rive donnen, li ka pa rive vin vè, men rasin li fon. Yo makonnen yonn ak lòt tankou yo ka vin menm fòme yon sòt de forè. Yo pa izole. E nou wè tou ke li ka pote fwi. Donk nou menm, nou anrasine tankou mangrove la. E envitasyon an, se pou n kab wè kòman nou ka viv jis pou nou gen pouvwa tèt ansanm sa. For us to know more good days together. We are connected. Lè n pale de mental health awareness, sa vle di konsyantizasyon sou sante mantal. E poukisa? Paske sa ede n kraze stigma lè nou pale ouvètman sou sante mantal. Li diminye wont ak jijman, epi l ankouraje moun chèche èd. Li ogmante konpreyansyon. Moun aprann rekonèt siy yo ak sentòm yo pi bonè. Li ankouraje nou pou yonn sipòte lòt. Fanmi ak kominote vin pi pare pou soutni lòt ak plis konpasyon. E mwen pale tou de Poukisa konsyantizasyon an? Se pou diminye stigma. E lè n di stigma, se yon mo ke nou konn di deja, men nou ka itilize koze sa sou sante mantal la nan diferan fason. Pèsepsyon nou. Lè n gade yon moun ki gen maladi mantal, nou gade l negatif, nou gade l ak mepri pafwa. Nou gade l ak prejije, nou jije l san n pa konnen reyalite li, sèlman paske li gen yon soufrans mantal. Nou fè diskriminasyon avèk li. E sa rive menm ak nan fanmi nou. Lè genyen yon konpòteman ki chanje, nou santi ke gon bagay ki pa sa, ki ka petèt gen rapò a mental health, sante mantal, nou chèche inyore li paske nou wont, nou pa vle moun konnen, nou pa vle pale. Tou sa, li anpeche pou nou ta ede moun sa pi bonè. E anpil fwa tou, nou di sante mantal, e lè n di sante mantal, nou di m pa fou, m pa kouri nan lari, m pa leve rad mwen, m pa fè sesi, m pa fè sela. Tandike lavi a ka frape w, li mete w nan kondisyon e pa rapò a sante mantal ou ki ka tanporè, men si ou pa jere l, li ka vin devlope, deklanche kòm yon maladi mantal. Donk, se sa k fè ke li enpòtan, trè enpòtan, pou konsyantizasyon sa kontinye fèt. Li amelyore byennèt jeneral nou, lè n pran tou sa an konsiderasyon. An rezime, konsyantizasyon sou sante mantal ede nou bati yon kominote ki pi solid, ki pi konpreyansif e ki pran swen yonn lòt. N ap pale de sante mantal e nou di more good days together. Se paske nou konsyan ke se pa chak jou nou leve bagay yo bon. Gen jou bagay yo pa twò bon. Men an menm tan tou, kòman w defini your good day? Kisa yon bèl jounen ye pou ou? Pran ti tan. Reflechi. Kisa, what does a good day actually look like to you? E anpil moun panse ke pou yon jou bon, fò w kontan, fò w ap danse, fò w ka wè ou pwodui kichòy. An reyalite, a good day, yon bon jounen, ka sèlman kote w santi w kalm, ou gen lapè, ou balanse good and the bad. Ou santi w konfòtab e w an sekirite. E good day, se yon bagay ke w ka ou menm defini o nivo pèsonèl ou. Sa ka chanje avèk le tan. Tou depan de sitiyasyon, de laj ou, kote w ap evolye, sa k ap pase nan vi w. Donk, lè n di defini good day an, pran ti moman pou w panse. What is a good day for you? No matter how heavy or difficult things might feel right now, sonje, good days are possible. Wi, good days are possible. M te mande ou te pran ti moman pou te reflechi, pou defini good day pa w la. Kisa k pase nan tèt ou? Èske w ka di ke w nan yon peryòd kote w gen anpil good days? Oubyen se tèt chaje? Kèlkeswa jan lavi a ka lou, oswa li difisil pou ou koulye a, sonje, gen plis bon jou ki posib. Men sa p ap rive pou kont li. Pa pote tout bagay pou kont ou. Gen èd ki disponib pou ou. Ou pa pou kont ou. Si w ta dwe chwazi yon sèl mo pou dekri vèsyon sa, ideyal, yon bon jounen, yon good day, yon jou ki fasil pou jere pou koulye a, ki mo w t ap chwazi? Gen moun ki ka di m santi m trankil, li senp, li pwodiktif, li repozan. Ou menm, pran ti moman. Ki mo k vini nan tèt ou? Yes, that's the truth. Gen de bon moman ki ka retounen nan lespri ou, nan vi ou, ki fè w santi w kontan, ki ba w lapè, ki ba w fyète sa a. E kisa w wè? Fèmen zye w. Ki koulè? Ki objè ke w wè? What about something you touch that can give you peace? That can give you a good feeling? Or a sound, a sound that can bring you peace. Lè m ap panse a tout sa, mwen konn fèmen zye mwen, epi mwen retounen a lontan, e jiska prezan, sa pote m di byen, ke mwen imajine m ap mache sou sab la, sou plaj lan, lè m te jèn, oubyen m kouri la, m kouri sou li, m tande vag lanmè an. Sa se mwen menm. Donk tout sa toujou se yon bagay pèsonèl. Se sa k fè ou menm, pran tan ou pou wè kisa k pote peace pou ou, lapè. E m sonje lè m te ap leve ann Ayiti, ka gen nan nou tou, lè lapli ap tonbe, pou tande lapli an k ap tonbe sou tòl lan. Li te yon bri ke m pa te ba l valè, men m vin reyalize ki te pote kichòy. Gen nan nou, koulye a, e konnen lè n gen pou n reveye, nou itilize telefòn nou, nou itilize alarm. Men sonje, petèt ke lè maten, ou te konn tande kòk la k ap chante pou reveye n. Se lè w kite l, ou vin gade l, li te dous. Gen lè se silans ke w bezwen. Gen lòt moman, ka se yon mizik ke w bezwen. Nan tout sa n ap fè la, pou envite nou a jere lavi, pou n gen more good days together, gen anpil ti estrateji ke n ap gen pou n itilize. Fò n fè efò pou nou pran swen tèt nou. Sa n rele self-care strategies for self-love. Gen aktivite fizik ke w ka fè, ou ka chèche mache, gen mouvman ke w ka fè paske sa ede kò a lage pwodui chimik natirèl ki fè w santi w byen e ki redui enkyetid. Ou ka medite chak jou, pran kèlke minit pou fè sa. Kreye tan. Ou ka priye. Ou ka fè lòt aktivite tankou yoga. Aktivite ki ba w kè kontan. Gen moun se jaden l renmen fè. Yon lòt se yon liv ke w ka pran pou w li. Yon lòt se yon pwogram ke l renmen ki fè l ri. Self-care and maintaining mental health, se pa yon bagay ke w fè yon lè konsa, non. Sa dwe vin tounen yon woutin pou ou. E gen de bagay ki enpòtan, tankou pou dòmi ase, pou manje byen, epi pou gen bon relasyon ak tèt ou e ak lòt moun. Yon lavi ke w byen òganize bay lespri anpil sekirite ak stabilite pou fonksyone. Epi, si w gon bagay pou fè tou, pa pran pawòl moun ki panse ke si w di self-care, self-love, se paske w egoyis. Pran swen tèt ou pa vle di egoyis. Se menm jan ak rasin mangrove la. Fòk ou djanm nan baz ou pou w ka ede lòt moun rete fèm tou. Think about it. Lè n di pouvwa tèt ansanm, the power of we, pou nou anrasine tankou pye bwa mangrove lan, menm lè n ap viv nan de mond, pou nou kab gen lapè, pou nou an sekirite, pou nou fè balans. Paske gade pye mangrove la, rasinen nan dlo a, anpil pye bwa ka pa ka viv nan dlo sale a. Men li menm li fè li. Li kapab. Mangrove la reziste anba tanpèt. Se pa paske li fò pou kont li, men se paske rasin li yo makonnen ansanm pou kenbe lòt fèm. Yonn kenbe lòt. Pran ti tan pou ou. E m ap poze nou kèlke kesyon avan n fini. Ki moun ki ede w kenbe fèm? Ki moun ke w ka pataje sa k sou kè w avèk li? San jijman. Who helps you? Pafwa, nou tout gen dè istwa ki ap viv anndan nou, istwa ki ka pote doulè, fòs, espwa, oubyen chanjman. Lè nou bay vwa a istwa sa, se pa sèlman pou lòt moun tande, men pou nou menm tou, pou n lage sa, pou n gen libète ak klète nan tèt nou. Gen de bagay ki rive w nan lavi ke se ou sèl ki konnen l, epi l ap manje w. Li te ka rive w depi w te piti, kounye a w fin gran, ou granmoun, li la toujou, ou pa janm lage l. Ki pati nan istwa sa a ou pare jodi a pou w lage? Ak ki moun ou vle pataje l? Ou pare pou w respire l, pou w jwenn pawòl pou w eksprime l? Lage l. Epi tou, sonje ke chak aksyon nou pran jodi a, se tankou yon grenn n ap plante pou demen. Nou ka plante grenn gerizon atravè fason nou pale, fason nou renmen, fason nou ansenye, fason nou pran tèt nou, nou pran swen tèt nou. Chak ti jès nou fè, ti jès konpasyon, chak moman kote nou kase silans lan, se yon grenn espwa k ap grandi pou moun k ap vini apre nou. Donk, li enpòtan non sèlman pou ou menm k ap koute pou viv an pè, men fason ke w viv ka ede lòt moun viv. Ou menm, panse a lòt moun ki petèt ke w te konnen, ki te pi gran pase w, ou menm pi piti, egzanp yo ede w avanse. Donk, ou menm tou, pou nou gen good days together, pouvwa tèt ansanm nan, fò nou pratike l. E lè ou koute tout sa ki di yo, fè kòmantè anba videyo a. Sa ka ede yon lòt moun eksprime yon bagay ke l t ap kenbe. Pataje videyo a. Si w gen kesyon, ou gen de bagay ki ap remonte a la sifas, chèche èd. E pou nou menm k ap viv nan dyaspora, sipò, w ap jwenn sipò 24 sou 7. E li free, gratis, li konfidansyèl. Ou ka call oubyen text 988. Chèche èd, se pa yon siy de feblès. Okontrè, se paske w brav. Ou di non, fò m avanse pou m ka jwenn lapè, for more good days again. Ke w santi bagay yo twòp pou ou, ke w santi w sèl, oubyen ou sèlman bezwen yon moun ki ka koute w, sonje, toujou gen yon vwa k ap ret tann ou. Yon vwa k ap ret tann ou pou ede w. Nou menm, nan Afali, ou kab tcheke nou sou afali.org. Ou ka toujou tcheke lòt videyo nou yo pou ede w. Vin zanmi nou sou TikTok, nou vini tou. Afali la depi 30 an e nou fèk selebre 30 an sa nan 2025 lan. E nouvo egzekitif direktè an, nou devlope yon pwogram nou rele Chrysalis 2055 pou lòt 30 an k ap vini yo. Pou nou kontinye fè tout sa n kapab pou ankadre kominote nou an. Ke w ap viv a Long Island, kote ke biwo Afali ye, ke w ap viv an Florid, kote ke gen yon chapit Afali ke nou ouvri, ke w ap viv nenpòt kote, si w kontakte nou, n ap mete w okouran lè n ap fè bagay virtyèl. Paske kounye a n ap viv nan yon epòk kote ke ou gen dwa nenpòt state, ou gen dwa an Ayiti, ou benefisye de sèvis ke n ap fè yo e atravè Zoom. Donk, ou menm ki koute jodi a, pran ti moman, reflechi, kilès nan pawòl ki di yo ki plis frape w? Mwen swete ke videyo sa te pote lapè pou ou e mwen mande ou pou pataje l, paske nou chak nou gen yon efò pou nou fè pou byennèt kominote nou an, kèlkeswa kote nou ye. E si w gade nan imaj sa a kounye a, sou lamen dwat lan, pandan 30 an Afali te la, li ede sitou kominote ayisyèn nan. Men vin nou vin wè enpòtans pou nou elaji nou, pou antanke kominote imigran, pou nou mete ansanm avèk lòt frè ak sè nou yo ki soti nan lòt il Karayib yo, pou nou kab fè yon kowalisyon pou nou ale pli lwen. Sa ap ba nou fòs. E se sa k fè nou di pouvwa tèt ansanm. Paske menm lè w wè gen anpil bagay k ap frape nan nivo nasyonal Ozetazini, k ap di Ayisyen, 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 pa koulè po nou, pa kòm imigran nou ye an, tout moun frape. E yonn ka ede lòt. Donk, I wish you the best. E pou ka dekouvri more good days together. Thank you. Merci. À la prochaine. Si yonn febli, lòt la soutni. Si nou tonbe, nou leve ankò. Disiplin fè rèv la solid, detèminasyon pa gen limit.